Bonjour, bonsoir les amis, se Ramsès e nou sou Nap Boule TV. Ebyen les amis, nan videyo jodi an, mwen pote 2 videyo ki ap fè la une. Premye videyo an, nap kapab wè ke lapolis ki te al mennen yon operasyon Laboul 12, ebyen se yon siksè, piske gen anpil bandi ki jwenn arestasyon yo, e gen anpil lòt ki mouri. Epi avèk yon lòt videyo mwen pote ki genyen plizyè ajan CIMO ki deklare yo menm yo pa bezwen cha blende pou yo atake Barbecue, piske yo pèdi yon konfrè dam yo, donk yo vle rann jistis a konfrè sa ansanm ak tout fanmi li. Pa bliye abòne ak chanèl la epi di sa w panse nan kòmantè yo. CIMO l ye, CIMO l ye. Depi yo ba nou lòd, plen bouda. Nou pa bezwen blende nou menm, nou pa bezwen blende. Ou konprann? Sovajè, nou sonje w. Men nan kisa yo ape sa pye sòl. Mesye, se te yon reyèl plezi. Nou sèlman bezwen pou Leta ba nou plen pouvwa epi pou n kraze, pou n mache sou do. Ay ba bay defi, nou pa pran defi nan men pèsòn moun. Nou pa konn pè moun nou menm. CIMO pa janm pè moun. Li pa lòt. Ti bout chyen. Jan nou kapab wè lèzami, sitiyasyon peyi a li vrèman kritik, se gè tout kote, se ensekirite tout kote, kidnaping tout kote. Bon, nou prèske pa ka rele ase piske pa gen okenn vwa k ap tande lè nou ap entèsede pou nou mande omwen pou nou kapab rale yon souf. Donk se konsa sa li menm li ye. Ok. Bon, jan nou t ap swiv lan, lèzami, se konsa bagay yo ye. Donk, se te 2 videyo sa yo ke mwen te pote pou nou jodi a. Mwen espere ke omwen n a va gen yon ide de kòman sitiyasyon Laboul 12 la li ye. Epi kòman e mesye CIMO yo yo menm yo ap prepare yo pou yo atake. Pa bliye non pa m se Ramsès e nou sou Nap Boule TV. Se tout enfòmasyon sa yo mwen te pote pou nou jodi an. Kanta mwen menm, n ap retwouve m nan yon pwochèn videyo.